Bonswa entènèt, jodi a mwen pote yon nouvèl videyo pou nou, mwen vin pale nou de kolonèl chèf Kriswa. Epi nan videyo sa mwen pral pale nou de Blaze One e osi de Haitian Fresh. Mezanmi map kite nou wè kijan pou nou abòne ak chanèl la, mèsi a chak grenn abòne sou chanèl TDM TV Haïti yo, mèsi. Pa bliye kòmante, pataje, epi tou envite yon lòt zanmi w vizite chanèl TDM TV Haïti yo, mèsi. Nou pral wè kijan kolonèl te fè reyaksyon l aprè live ke li te fin fè a, li te sou, kolonèl te sou. Bon, nou konnen kijan kolonèl la ye. Lè l fin fè yon bagay, li kanpe dèyè l, li siyen dèyè l kote li t ap pale, li t ap esplike kijan sa te pase. Mezanmi, ann swiv. Fanatik yo ki te sipòte m nan live lan, m renmen nou anpil wi, men machin nan pap ka bay, paske machin nan m achte l pi chè m pa ka bay li paske pa gen anpil moun ki ka chap banm di nou, m wè m ap fè live, m ap danse, m ap fè plake, m ap fourourouwap, m pot flè, sa pat bon? E sa pat bon? Padon paske m bwè plizyè chanpay, m fucked up, ou konprann, vibe mwen moute, m di yon ti bagay, m wè nou pran l ap pede pouse l fè entèt bagay, entènèt la, e kaka n ap fè, ou konprann, tantou poste l m met Gucci, gad yon dènye tenis, gad yon dènye jeans mwen, gad yon dènye mayo. M te avèk 200 k, m gentan moute 300 k pandan n ap fè bilding. Pale mal pa lapriyè jouda. Gen de pale mal ki bon pou ou tande fanmi m. Tout moun konn tanperaman m, tout moun konn stil mwen. Tande. Nou dèyè blaze m, nou pap ka blaze m, nou pap ka etèn mwen. Dayè wè, Max, Max. Ok ok tout fanatik Haitian Fresh yo mezanmi pa bliye ale sipòte Haitian Fresh ankò mezanmi kote atis lan li di li pral fè kado 5000 dola mezanmi map kite nou wè kijan li di pou nou fè 5000 dola a e pa bliye tag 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 Haitian Fresh Haitian Fresh pou nou konn kijan pou nou fè kòb sa m ta renmen se youn nan fanatik TDM TV Haïti ki pran kòb sa mèsi mezanmi kouri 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 al tag Haitian Fresh. Ti bagay k ap fèt la, gwo bagay. So m bezwen di tout fanatik yo mèsi, tout moun mwen yo mèsi. Nan lavi sa, gade, tout moun ap toujou di w pa ka fè yon bagay. E lè w fè l, e lè sa y ap di, yo te toujou panse w te ka fè l, ou konprann? So m ap jis di tout moun mèsi. But m te di moun sa yo, depi m siyen kontra sa, gade, m pral bay kòb. E kòb sèlman m pral bay. So, men sa m al fè. Men menm avè yo, n ap fè yon bagay. Nou pral bay 5000 dola. 5000 dola. Men kòman w ap genyen 5000 dola a? Fò w al pran yon foto avèk biyè a pou post li. Ou konprann? Ou ka met sa, oubyen ou ka met sa, ou ka met sa, Barbecue, epi tag men menm avèk Barbecue. Ou konprann? Avèk paj yo a. Epi nou menm, ou konprann? Demen, n ap pran yon moun, n ap ba yo 5000 dola, epi w ap gen yon kès, yon kès byè. Si w pa byè, si w pa bwè, bay fanmi w li. Ou konprann? Kòb la fèt deja, nou pa gen pwoblèm nou menm. Ou konprann? Nenpòt bagay ou bezwen, n ap ba ou l. Ou pral wè nimewo yo. Nimewo pral kraze lari a. Nou pral bat tout moun. Nou pral bat Ciroc, Hennessy, m pa kyè. Ou konprann? M pa kyè nan 6 mwa, e Babankou l ap ye. E Babankou l ap ye. Bon, pou sa, paske sa e byè Ayiti. Sa e byè Zoe. Se Ayisyen w ye, byè w li ye. W ap wè, nou tande m te di sa. So, 5000 dola, si w vle pran, pran foto a, post li, tag nou. Ou konprann? Epi w ap jwenn kòb ou. Li easy, e pa anyen li non. E 5000 wi, ou ka konte l, 100 sèlman. Good luck man, I love y'all. All jokes aside, thank you very much. Ok ok men kijan Blaze One te fè yon tweet apre album Pi lwen ke lorizon. Mwen pa di, mwen pa di pi lwen ke lorizon m ap fon poze sou rap. Mwen pa di ki mwen kite definitif malgre mwen poko kapab men Bondye konn tout bagay. Se konsa Blaze One te fè yon tweet pou l te di fanatik yo kijan li ap fon ti poze sou rap kreyòl menm ke nouvèl la tris kanmenm men se atis lan ki di l. Fanatik Blaze One yo di m kisa ke nou panse de tweet Blaze One nan. Mèsi ou menm ki te gade videyo a, ou menm ki te gade videyo a, mwen envite w envite yon lòt zanmi gade videyo nou yo sou TDM TV Haïti. E pa bliye pataje, kòmante. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.